Prison pral kase. Eske se vre? A pos sezi? Se premye fwa ptan de bagay sa? Nan peyi de Haiti, chak prezident, chak senater, chak depite, chak minis, yo toujou gen yon blan ki kape de hey yo. E nan moman la, jan nou e sitwasyon ap deroule se ke, peye Marielle pre pou l fè tout bagay. Me, Sofran jistis a prezident Jovenel Moïse Selon deklarasyon Divers sitwayen pou jan l pralé la E yer Nou te tende deklarasyon l fe A jounalist si enen yo Kotel di Li pral kote menis la jistis la Pou l fe suivi pou mèsenè yo Paske yo inos <laughs> Malgre li konè Gè yon juj Kap estu dosye Asasina prezident Jovenel Moïse la Ki prizon ki pral kase? Pou ki sa yo vize prizon sa? Ki blan ki deye koze sa? Freze se bieneme, bagay yo wapilwi, menm pral ekslike ou nan bon ti mamit, janti proverb kreol la di, glopoze se glopo pipe. Se sou parol sa map di ou bienvini, panan mat evite ou rale chez ou chita. Fou kon zomi e fo pa ou rentre la kayou, mbral ba ou tout tripotay sa ou nan boti mamit, san retire, san mete. Bonjour, bonsoir tout moun, koumanouye. Ankoyon lot fwa, mabdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou eforme ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like, mersi paskou abone, e mersi paskou pataje videyo a sa fèn plezi opil opil. Ankoyon lot fwa, sou mèk tobe sou chanel la, pa esite aktive kloch, notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo se zami pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont e kont sa ki se te la bou yi monte moun. Mersi a chak fanatik ki te komante e repons nan se moti. An pati kri krak nou fok kont ke nou gen piti mpiti menm prekaj. Piti mpiti men menm prekaj. Pa ezite ki te eleman repons pa ou la nan komante la. Sa pfe nou plezi. Opil opil. Je ken te anonse ou prizon pral krasi. Eske se vre ? Gwo ke sote nan peyi da iti. Kon nou kone denye man la, barbe kyou te kampel di, se revolusyon li e. Donk, pral ge de choukaj, pral ge prizon, pral kase. E bie, dezyem moun ki pral di, mem bagay sa, se yon jounalis. E el lel fin zil, li di monsiyo yo, si el vou ple, si nou pa degaje nou, nou separe mè sene yo, nou mette yon nan diferan prizon, e bie, Prison penitentia ap kraze. E kraze ap kraze la, se mersenè yo mèm yo ap vin chèche. Donk, jouska prezant, nou pa konè ki desisyon ki pran, eske yo te retire mersenè sa yo an dedan pou ale ansama veyo nou lot prizon ga yo plizien kontè nan peya pou evite dosye sa. Paske si prizon kraze se pa de akto a moun kap sove, e nou konè. Penitentia nasyonal, se yon prizon ki chaje gwo tet la da. Gwo zouzoun, gwo bandi, bandi ki gen nou, bandi ki gen fami, bandi san fami, et cetera, bandi ki gen gwo la jantou. Dok, mese nè yo, yo vintou nè yo sible pou penitentia nasyonal. Dok, si mese yo pa degaj, yo prese prese, ankan yon lot fwa pou yo retire mese nè yo, voyo nan divers prizon, ebyen... pita kapitris. Mèdam, matmoazèl, zè mèsyou, ebyen eh yè, jan nou tè kapab remakèl, pèyè marèl proun dèsyzyon tèd chajè. Dèsyzyon sa l pran, li fè konè, nan CNN, li pral pale ansama vek minis jistis la, pou wè e koman yo tè kapab li bère mèsyou. Se pa paske yo kolombie pou nkè bè yo nan brison. Se pa paske nou pran yo pou asasèn Tanti ke yo pa asasen ap kimbe yo nan brison, fok ke nou libere yo. Atensyon, atensyon. Nan mouman la, pou mèsyo yo arive libere mèsenè yo, yo ap jwe touti vis. Mè, bagal atris nan peyi da Haiti wè. E, goun mouve van kap soufle sou Haiti la, si mèsyo yo pa kalme yo, freze se biene mè, nan jou kap vini yo la, ebyen se pa pil e pa paket nou pral konte kadav. San te wè yo pot ko jaman ye, ebyen e pral gan pil moun kap mori. Mpral eksplike nou rete la. Si pwemye menis lan deklare li pral kote meni jistis la, paske monsye yo pa asasen, yo pran yo pou de asasen. Yo pa, se pa yo ktouye prezident. Donk, la m important pou ke, la polis, la jistis, Re, le PM nan pou lvin ban nou eksplikasyon de sa ki te pase ya. Eske n kopren? Donk, anses, si gen yon juj kap estuy dosye ya, kopren bi, si gen yon juj kap estuy dosye ya, Premier Ministre apaka kapel fon deklarasyon, tandi ke moun ki ten o mou la, se li yo touye, o kontrèr, Li ta do e fet tout sa l kapab pou l ren justisa prezident kebe mesi yo plus. E deklarasyon sa l fer, se pa pou gran mesi. Pou me do kompran, nan rapor ki sot si rapor de CPJ ya, nan page 122, esko kon ne pagi nou ni badyo ni peyem nan la da. Donk, eske nou rappele nou tou de le degrefye yo tap cheshe informasyon, tap rentre do one yo ? Yo tap resevwa apel, disi ou pa kite dosya, yo djou retire deno, wap fe makak. Eske nson jepati sa tou? Eske sepat non monsye sa yo, yo tap di pou retire nan bagay la? En hm. tou ka, an rete suiv parce ke dosya komplike. Pa gan ye di ki di pou san rezon. E to ou ta verite ap vin nou tobe nan de plame nou. Nou sonje pati sa, le ou ta bay grefye yo presyon, presyon, presyon nan bagay la. Retire den nou, retire den nou, retire den nou. Donk, jounen jo di ya, li kle devanje nou, retire den nou, retire den nou sa. E nan page 122 nan rapor de CPJ ya, pagi e nou badyo ansama vek nou PM nan. Ki te pale ya, nou sa yo pa egziste nan rapor anko. Eske n kopren ? Poun pike poupi devan, si goun juj kap estui dosye ya, epi pe em nan li men li dil pral libere, donk la, bagay la pare ton tijan tro kle. Men si yo fe bagay la tro vif, yo la gel tou kri nan konsaj nou. E nou selman sa tou, nou men manteke pepl nou pral nou bwel bou pou yo napri. An tou ka, defwa nan la vi, nou kon kope napri nan malen ou anko. E menan matmozelze mesye, Nan pati ou e juj la e la, ki te bi wol, pral fe konsta, oui ou di son bagay e ka fet sekre, men pou ki sa tout jounalise sa ou de e la. Ou di son bagay e ka fet sekre, nou ge tout imaj kote wap monten de son, ok pa ge problem. Sa fe di, fan kompren tou ge de aspep. Soa juj la fon bagay ki pou make karyal Ou byen se tol vin fe Mem janm toujou remen di nou Juj nan peyi da iti se skal yo vin fe nan dosye Se skal yo vin fe nan dosye Donk mem jan wèjounen jodi ya Juj ki tap estui dosye Asasina met dovan la Krason kite sa li lage pi la Donk lot semen li pap eto nan pouta de juj sa Kraserak li kouri kite dosye Si juj la toujou rete la, la p kontinye dosya, jan ke lta, supose fe sa, jan la lo a mande, li pa fe koube, li rete direk, la p kontinye fe sa la fe a, rivo mouman, ou pral ten de wap menase juj la. Yes, ma ke samdi nou wap reze se. A privo mouman, si juj la deside fe bagay yo, selon la lo a, jan sa di, salte etudia se, li l mette en aplikasyon, donk, Nanjou kap vini yo la, wap tan de juj la komanse subi gwo atak. E se pa pou san rezon. Yo bay juj la ou machin, machin na pren pan nan wout. Se kwa list wafou? Yo juj ki trez epotan, kap estuy yo dosye ki trez epotan, e pou machin juj sa, tonbe pren pan nan wout. Non, kompran bien koman situasyon a ye wout. Donk juj la ta supose... Mem jan zot GBMW ya, li GBMW tou, biye blende pou fe travay la. Donk, jujila nan mwaman la freze se, li toutouni, li toutouni. E, moun ki ta suppose plase pou ke te kapab renfose sekurite, l, bal machine pou ke li fe travay la, li mem li djou, li pral kotme ni jistis li ya, pou loue koman li te kapab fon jan, Pour libérer mes sénéo, yo, puisque yon pas assassin, mais ils prend pour des assassins. Est-ce qu'on comprend la situation? Donc, à n'importe qui moment vous attendez, yon juge là. Yon ka fait ça. Moi dis nous ça, et m'a vrai dis nous. Immédiatement ouais juge là, décide de faire bagay yo. Selon la loi là, marche bien, l'it restrique dans sa la faire, et bien vous temps tendez, pral, tende, pral menace. Ou bietou, si se skal yo metel fe nan dosye, ou pa bezwe pe, si se skal yo metel fe, lege pou l'feskal li feskal, jiska skal loul remet demisyon, pase li pagye ase de mwanyen pou ke l'konsigne esti dosye, la w jenyo ekskuse pou l'bay kanmem. Donc, vous devez de comprendre bien parce que tout juge dans le pays d'Haïti, monsieur messieurs ont fait des crime, ils ont tout des gens, ils ont toujours des juges, ils ont des avocats, ils ont tout le monde net pour mettre à la place qu'il faut pour que les gens moun à perdre du temps, perdre du temps, perdre du temps. Parce que le juges dans le pays d'Haïti, c'est ce qu'ils ont fait dans le dossier. Ce n'est pas sérieux ce sérieux fait parce que depuis la date où ils ont payé, qui ont entendu un bon procès sérieux fait. Non, pose tet ou kesyon sa, ki le ou tende yon bon proses serye fèt nan peyi ya. Bon, nan ve ten, fòm di nou, mbo ko jom, wè yon bagay kon sa. E m frekante, divers gwo tribunal nan peyi da iti. Nou kapap komprenn situasyon, sa map di nou la, se bagay mwen konen tre bi. Donk, si juj la deside fè bagay yo selon la lwa, li pa prete. Men si se skal la fè, la prete. Madame, mademoiselles et messieurs, e, se pa pou san rezon wè yon vwè mini-justice d'a lè ansanm avèk komiser gouvernement. E nan mouman la, bagay yon red nan mè sekretè jeneral palè ya. Bagay yon red reze se. Bagay yon tre di nan peyi da iti. E bout politik sa kap fèt la, se pa pou san rezon l ap fèt. E a chak fwa, blan panse, li pralive nou kafou pou ke l kapap fe eleksyon, e bi wap sezi wak goun vane kidnapin ki augmente, goun vane sekirite ki augmente anko, ki pete boum, ki envaye peya, se konsa bagay la pralye, paske moun ki asasine prezident. Li pou kon akomple misyonl, paske misyonl se rive nan tet pale nasyonal, an li pou kon kapab entren nan pale nasyonal. <laughs> Kompren biyen wikon mabaga e la e la. Nan pale de 2023-2024, nou pou kon jam kon ki le eleksyon a fet nan peyi sa. An tou ka, ki vivra vera, men ki mura kakara. Fok ou rete anvi, proteje te tou, pou we sak pral pase nan peyi da iti, paske fok peyi a delivre. Donk, Si PM nan fon deklarasyon kon sa nan CNN, ebyen, monsye ou ap jowe touti si vis, nepot ki mwa ye, fok yo libere mwen sineyo. E son jem di nou biye, barbecue te deja pale de prizon pral graze, e ou kapabwe, barbecue fon volte fase, li rekule sou dosye sa. E denye man lam di nou kon gwo jounalist ki di, veye! Fè dispatching, retire kèk mè sè nèm etè yon lòt kote paske bagè la pralè red pou penitansye nasyonal. E deklarasyon PM nan vin fè e a, jwè t'la makè denje. Si yon pa fonjè pou yon retire yon ansam metè yon chak yon kote, ebyen sotande yon ka levon mate ou jwen pa go gren prizonye ki an de dan penitansye nasyonal tout pralè ari. An tou ka, rekonekte paske m ap vin avek plus detay pou tale konsa. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, ebyè chan y sot sou tèt li tombe sou zépol, <coughs> bagay yo tris, bagay yo grav, chak moun ouwen anpe, idayit si kap dirije, ki kanpe kap pran la parol, yo toujou gon blan dey yo. Ki di son blan bon katedral, ki di se ti blan, ebyè eh yo toujou gen blan dey yo. E fòm di nou, Ouale ou groupe moun sa yo ambassade sa ça, so, se ti blanc yo he. sa yo se ti blanc yo toujours Ou kon grand blanc qui est lié de pour secrétaire département d'état anthony blinken Kampé, li fond déclaration Sa, sa se orijinal blan. De pou elke pou l'fon deklarasyon li sitenor, sa se orijinal blan ou met kalekor. E, ou pa ka fin kalekor tou ap nou. Donk, li di la avon. Sa vezi les Etats-Unis kampe avon. Les Etats-Unis sa ki kampe avon la, ou mem sangi pou fè, se pou refanse sekurite ou tout kote. E, Premier minisariel Henri Kidzou, liberal renforser sekurite la, freze se biene, me se pa pou san rezon. Paske pou sak pral pase nan peyi da Haiti, bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti du tout. Paske neg yo la. E moun ki asasine prezident Jovenel Moïse, jusqu'a prezen, ouwe, yo la ge avide rechèche, la polis ap chèche aktiveman, la polis pa kamare yo. La polis pap ka rive sou yo pou arete yo. Paske yo gon seri de sekurite. E lor api a esperans kan pe denye man la, li fwa konen ke badjo la. Se moun ki nan gouvenman kap sekurize, la se pa manti. Paske negap fe ma ket, alèz <laughs> nan peyi da iti. <laughs> ki vivra vera, se ki mura kakara. De pou mouri ou anton. De pou mouri ou anton freze se. Dok, jama gaya la e la nan peyi da iti, mwen mapre di nou sa ankon, profesik te bay sou du vali ya, lap akompli nan peyi da iti, kanmem. E, sonje bie, te geyon total de 850 mil moun ge ge pou mouri nan peyi ya. Gro chef ap mouri, ti chef ap mouri, gran blan ap mouri, ti blan ap mouri, gro foksyone ap mouri, konsatu ge inosank ap pase pa mi la foul. E gomo man amok pral li rive ouke pou kontè kadav nan la ri. Tay pap ge kontè pou mete yo. ou. Ouke pou kontè kadav nan la ri peyi da iti. Se kom si sou epidemi. Dok nan jou kap vini yo la pou jan bagay la e la. E pap liye jusqu'a prezen sekrete toujou nan pale. Li kampan kwa negyo pak arive. E moun ki te fe kou de ta. Moun ki te touye prezident. Fok li vin pral pale nasyonal. He <laughs> he. Comprends bien jotte là oui fòk livin pour parler national kounya là dim pral gon gros bataille entre primatifs, ensemble avec palais et là ça c'est chef à chef k'ap pété balle et chef à chef k'ap pété balle là an pile ap tomber en tout cas santé te wè a pote ko jan rien proverbe créole la dit c'était trop quête là Eh bien toute chaille là toujours d'ailleurs Bon. Mèm, nan, mè nan matmozèl se mèsyè, bon, lò mè mèm bagè la gatenèt nan, mèl basè ou preske mèt lò mèdè yo nan pouvwa. <laughs> Kò mè tò donè l fè pati de tire sè nan, li la tout, mè lò mè pouvwa ka nan mè misyè. Dè diè mè, lò mè kè bè yon interview, lò pale, e pi, se jistè l Epi, fin dil gen 25 blan, wò samdou la, la detayè e ki kèm pa som avè, le sabre yo dil fè sel il vè, chak nek gen blan yo. Se yon apre sa, yo pral di lan bè, ou sou lè zon wè? Oui? <laughs> yo pral di lan bè, ou sou lè zon wè? Oui? Se kom si son blok tabouye pi yo lagon boul glas la dan tchou, paske l pa konè, si l te sou lè zon li ta pale kon sa. Ou kwa se zè nan peyi da iti? E freze se, mien eme, sa ka pase la, jounen jodi ya map gade, koman komise gouvernement debake nan lari apre maseti gale ou gaz, ou sa ou sa ou se distraksyon. me dis-nous, c'est distraction. Et monsieur après, puis pu on fait toute bagaille pour couvrir le dossier assassinat, président Jovenel Moïse. Mais semble-là, pas qu'à couvrir parce que la nature gonjan en l'abe joué dans les Franchement, même monsieur pas qu'à contrôler. Si on est capable de contrôler la ça, on t'a déjà fermé, bouché toute bouche, fermé tout petit bouche, tout pour le dossier ça, pas souffler encore dans la République. T'es à glisser. Te peyi da iti aktuelman la, li vreman glise. E medan matmoazelze mensyo, kit blan envoye, se kote envoye, vin nan no peyi da iti, baga la pa bi jom rezout paske goun travay ekstraordine kap fet nan peyi da iti, piyes moun pa ka detounel se pou l fin fet. E jounen jodia, nou ka pa bouwe a degrenje nou, comment monsieur yon, sa avan, la, nan, a vente tête ça était qu'on dit avant et puis après il a changé langue toi ça me dit là et là il a changé langue il est très arrogant Depuis pour un monde un bagage fin passer un fin fait et pour arriver il a posé la question ou elle très arrogant par rapport ensemble avec des déclarations qu'on fait avant contre eh, Laurent ensemble parce que il qu'a fait n'importe bagage sous continuer à poser la question et mesdames mademoiselles et messieurs Jan Republik Dominikèn li menm kapè ya 4-4 dewa, sepon ti bagay plisi. E nou reprezentè yon gwo danje pou livre, nou reprezentè danje, paske si mesye yon menm apete bal, jist pyo kapap pren pou vwa, paske m di nou ankon, moun ki fin fè kou deta li, poko rive nan tèt pale nasyonal, e rev li se rive nan tèt pale nasyonal, e tout an tan l pa rive, papge eleksyon kap fèt nan peyi ya, son bagay ki kle, son bagay ki kle frezi sep. Donc, nous voulons, nous voulons représenter un gros danger pour la République dominicaine. Ce qui fait ce danger, nous ne produisons pas tout le monde qui est capable de faire 2, 3, 400 dollars, tout le monde qui est familier à l'étranger, eh bien, ça, vous pouvez le faire. Vous pouvez le forcer, faire familier, quitter le pays d'Haïti, venir par Borisite, et dans le jour où vous venez, vous n'êtes Étonnant où la République dominicaine commence à refus de des visas. <laughs> Vous comprenez bien, oui? nous sommes même boutés pour l'autre pays après le campé, pour le jour où refus pas bon visa. Et depuis plusieurs jours, il avion qui sillonné sous le pays d'Haïti, qui est République dominicaine même. En tout cas, les vraiment compliqué. Et quand les choses sont monsieur seulement la l'abgoumé pour pouvoir, mais oublie ça qui souveraineté. Ça pas existé pour eux. Donc, en pile, nous yo frustrés, en pile, nous fâchés, oh oui, la République dominicaine prend mauvaise décision. Bon, depuis date yo t'a nous Même si tout le monde s'est la il, achete, nous pas gagner, nous pas rien. Parce que tout ça, nous besoin de revenir dans tête pays seulement pour nous le voler. Moun, Dok, sos, plenye, eme, moun ki ta batay pouwe koman ite kapab restrukture a rekilsya nou elimine l. Dok, an se sens, esken ka plenye, fwese se bieneme, souge fwa moun ki pato pres, an koyon lot fwa map di ou sa. Tchouay, fonjan pouwe koman te kapab atre nan vil province, kite pato pres lan bay kanibal yo. Paske bagay la pral tris, trè tris nan jou kap vini yo la. E tan zan tan, map gen pou m vini pou m ekslike yon bagay. E jan situasyon ap de oule la, patalye videyo sa pou tout moun dande. Kit nou vle, kit nou pa vle, fok mè sène yo antre la kayo. Donk, an se sens, ma konen siwa pa tre vivan. ou bien si on peut aller mourir, mais il faut qu'on Parce que quand le ministre fin de déclaration Monsieur, il est pour assassin... Tandis Tandis qu'il n'est pas assassin... Li qu'on est assassiné, c'est sûr. qu'on est est très très bien. Quand elle dit ça, et ce monde actuellement là, qui a piqué devant, li n'est pas gauche, les n'est à droite, la file. filé. bâton est la fente la traversé. Mais il Si goun maten ka leve, ebyen, eh bodje deside fèmè la mè, <laughs> li retire pwises la. An tou ka freze se, pa gen maladi, pa gen la mò, mè kasa, resipi grav nan peyi da iti. E solit nou poujoun e jodi a freze se, ben ebe, jen ap gade foto sa. <laughs> Mpa kon sak pase, mè dam yon pi souvan obeyi ansama avèk koch, Spoil que okay, Mario, ouais, quand yo fait bagay là très bien là, yo fait l très bien, yo detire koyo. et souvent les coachs la passent, les loupe mal pour baiser dos, gonjali bese dos, et puis le passent en tabbonet. Qu'est-ce qui dit Madame Rangéco hey, Son plaisir pour passer, coach la passe le tout chaud les ou Rangéco, parce que coach la gonjale nice, les gon plaquettes de chocolat. Hein? Les coachs sont des choses extraordinaires. Tout le monde a vu ce pour coach. Ouais, j'ai je en fais des choses, ont fait le bien. Ou bien, même si je fais des choses, je fais des choses comme ça. Au contraire, la fais des choses qui sont plus vite. Toujours. Comme si nous voulait des choses qui sont plus vite. En <laughs> tout cas, messieurs, si nous, madame, na, Pa vle ba nou bagay la kon sa. Fela l fè ti sport wè samzou la pou l manye de ti rekwa. Pou l fè pratik an atandan pou l ka retoune vin bo bagay la kon sa. Mè nan matmozèl zè mèsyè nan tak seksan 9 nou deside fè yon program pou la polis. Mè li important pou konè koman ou kapab patisipe an dedan program sa. Ki sa wap fè? Lansè chef fòge karakter. De menm tou, pitit chef supose gen karakte. La ou gen pitit tou, fok ke li promye lekol. Si ou se kolonel, nepot se policye ou ye, fok pitit tou a depase ou. Fok ke ou go ongey lakay ou, men ongey sa son ongey ki pozitif. Donk, ki sa nap fe? Depi se policye ki gen pitit yo ki kon promye lekol, Pas hésiter contactez nous dans le numéro 305-731-6742. contactez nous. Si vous avez pris en charge, n'a avez payé l'école pour vous normalement, pour jusqu'à ce que vous fini. Donc, vous même qui vous supporter, Pa bliye, edukasyon li menm se ke le suksen. Si nou bezre peyi a chanje, sa pou nou fe se pou nou investi nan timoun piti yo. Et timoun sa yo ki vin gradi, ki vin senatè, ki vin deputè, ki vin magistrat, ki vin enjènyè, ki vin ogro achitek nan peyi a, pa ka yon achitek medyok, pa ka yon achitek ka se fè yi kouvri sa, pa ka yon juj malonèd paske li te fè e fòr. E fò ke l te fè a, e moun sa ki vin senatè a, lè li ven an palman, li pa pral pran zizi rit pou ke l ap sote pou l ap le veti dwet li son la ajon la bay. Me o kontre, l ap fè de lwa kap e de sa ki pi piti yo pou yo ap ren pi bie. E non selman sa tou freze se, l ap vote de lwa pou kap ap augmente sale la polis, augmente sale tout moun yo ap tou pizi nan peyi ya. Donk nan san sa, fok nou fini anseman vek show off, pitit mwen te pati kite peyi da iti, lal etudye, epi lal vini, ol li el foun travay ki serye, eme sal fe li plis anvi ple de pou moun kap fe peyi yaman la. Esken kompren, sa ve di nap cheshe relasyon. Men si senat yo anso senate ki onet, pat ge piyes moun ki te investi nan edikasyon mal, fel pa pal fe mouvez ak pou ke li te kapab ba li manje, E menm si polis yata foun mouve bagay tou, nou pa kapren ti moun nan pou nou dil kon sa a koz pa pote fe vie bagay, nou pa chwazi edo. Ou kontre, se ti moun sa pou nou pre an chaj, pou nou ede, pou ke li kapap vin yon egzop. Ouwi papa mde kon fete l bagay, men mwen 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 son egzop. Donk, menan mwazel zemesye, ou talem e supporte. pas hésiter contactez nous tous, c'est très important wab join numéro de téléphone sous vidéo capable reler nous ou bien quitter un message ça fait plaisir pour que nous capable ensemble aider ça qui pipitio pour que capable venir des jeunes parce que génération pour voler ça faut que nous éliminer et pour nous éliminer pour nous faire révolution et bien c'est à travers éducation pour nous commencer et c'est ça qui est essentiel bon On di nou bagay freze se. Ou konese depi bien lontan nou reme fe chobiz, nou meme aisyen? Se depi bien lontan, nap puse kon oui, nap fe boz oui? Bon. Eske n sonje nan dezyem gen mondial? <laughs> nan dezyem gen mondial kareman, <laughs> prezi doktel an te ge gren. <laughs> la l deklare ki yes la gen, itle. Al may, itali. Nou sonje peyi sa oktab batay nan dezyem gen mondial. Li deklare yo la gen. Les Hitler, lui-même, l'a cherché Haïti sous quatre, là. Et il un jour, l'a cherché le pas, j'en à Haïti. Tandis que son mouche qui barre Haïti tellement le piti dans quatre, là. Parce que, y a un seul bagaille derrière nous et puis il y a tout retiré nous là. Mais, il faut comprendre tout. Si que, les ancêtres nous ont été bataille avec un gros là, mais à l'époque, ils ont pris battus bout de Ce n'est pas n'importe qui bagaille. Donc, nous sommes prêts pour nous batailler à n'importe quel pays, nous pas de peur. Comprendre bien, oui, nous ne sommes pas des pour bataille. Et dernièrement, là, où est-ce que ça te chante nous fâcher, nous bouder, nous disons oh, oui, yo pas de nous pas reconnaissants, nous pas songés de bataille, ça va, non, patati patata. Ok, mais sous génération, pas nous. Dis-moi qui ça nous fait qui bon nous. Parce que nous toujours nous disons, c'est nous, c'est nous, c'est nous. Mais, et nous, ça nous utile, ça nous fait voler. E sa nou fè pi bien nan la vi nou, ka se fè y kouvri sa. En tout ka, ki vivra vera, men ki moura kakara. Haïti, la republik de koke, nou geye ansye senate, yuri la tortue, ki souline. Senate, sa k pase, a ki yè snap non fè tranzisyon anko? Il nou fò se gouvernement de tranzisyon avèk le prezident Misen, pou pouvo fè reparti Haïti. Premièrement, kontinuye eh avèk lè prosè de Petro-Karibè, Petro-Karibè, se se fon venezuelien d'achat kredis du petrol, kon a dekouver dan lè rapor du Senat ki yon ite gaspillé, kontinuè avèk lè prosè de krim de san perpétré dan lè diferent krati populèr, organize sete konferans nasyonal pou lè aïtien plus dialogè et pose lè fre probleme du peyi. Bon, ta lè Senatè ! Kont asemble e nasyonal sa. Dat sa, ki sa ka peche l fèt? Bon, se te jovnel ki te obstak. Frense sa bine men, hey! Gon kat chou boumbe ki pral pète nan peyi sa. Nap sezi, oui? Tokou, senate, mwen te di, nou pral kriye, ou pe pa isye? Adje la vi! Bon, senate, kontinye eksplike nou nou, ki konten prezidans sa pase? Andre Michel la tret vre, mesye. Donk se met debou, se pou realize sete tranzisyon, e permette Haiti de reportir le pie ferme. Po djab, Haiti baka monte sou piye lomezon mi, piye Haiti kase ou biye lman kebre bouyo, nage yon telman sou sel tou piye, yon ferme! Ha ha! A la traka! Bo ki sa wak di pou kominote etenasyonal la men? Ekote, sa meton pou l'Ambassade Ameriken ki a pri posisyon pou le 7 fevrier 2022, alon ke le 3 plus grandes universite Ameriken, je parle d'Avard, de Yale University et New York University, eux-mêmes, elles ont pris position pour dire que le mandat de journal Moïse a pris fin selon la lecture de l'article 134.2 de la Constitution haïtienne le, le, le 7 février 2022. Alors, tracabou l'avec aïté, papa. Bon, solusyon pou krize, kou nyak pralke krize frèze sè. Mwen mdi nou sam li, e sa kfe mdi nou toujou li. Fouye sa kite la anvan yo. Asye liv yo gade ki sakte kris ou peyi da iti. <laughs> Paske moun ki pral prezident li palot. Ke, aske m kalagil. Moun ki pral prezident lap soti nan fami Luizius Salomon jen. E nan fami sa lap soti. Kwa m si nou vle, se nan fami sa lap soti. E pandan res mwa sa yo la pou m di 8 mwa ki te rete pou jovnel te finiman dal la. Bagay yo ap tetan ba nan peyi da iti. Me, rete kwe ke moun ki pral pral tet peyi sa, se li menm kap arrive pasifiye peyi ya. E non selman sa tou, tout bagay pral mache korek. Riches ap toune nan peyi ya, tout moun ap kapap desen pou vin investi. Pas se malediksyon ki sou peyi da Haiti ya, li pral fini. Frese se, -se bieneme, bienveni nan Haiti, la Republik de Conte. Mati an la bienbonne komisy ap pral la, li pral fe la chas o gaz. Ha <laughs> ha, bon, la sa nou we vreze se. Lam de nou son asyon show off menti, non? nou, é, on, polisèk, gaz, la. Pa manti nou. Nou we, un polisek ap chèche gaz, an dan sen kaoutchou. La furetet li, la ap chèche gaz. La polise ap chèche gaz, sekurite, komisi ap chèche gaz. Bon, vreze se bien eme, an siv ti video sa. Ki so we ? Dime ki sa so, wè? Ebyen eh se kon sa wè, la polis testè gaz. Pou mbyè di, se kon sa komisè gouvernement testè gaz. Li parèt, li pasè dwèt, epi l pransat. Esken kon wè lè nan lè poupou? Kon nya la? Kon ti ba e kiret, wè senti lap nwi fante deyo? Mwen di, ket sa sa e la? E pou kon joun fure dwèt ou, ou pasè la bwè sa fè? Pou pransat, la bwè sa fè wè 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 Prensant pou wèz ke zè gaz. A la <laughs> traka mè zè. Mwen mdi nou, sa kap pase o la, sa o se distraksyon. Pwoske, se toujou kon sa nou, nou viv. Imaginè nou, la polis kap fe ki sa, kap chèche bandi. Bandi o la, gonek yo la, yo ap moutè nan machin kon diplomatik. E nou selman sa tou, mè se yo ap degize. Se pa blag nou. Donk, je ne jodi ya, arete moun kak ti galon gaz la, pa ge problem, paske li reprezentay yon danje pou yo. Pa ge problem. Men, pou pis ki di pa ge gaz la, met pou plan. pou ki son pa ma rel pi tou. Se met pou plan pou chèche ma rel, dok se menm jò, nap kouri debondi, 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 tandi ke gwo abondi avès kap si ma ezam nan peya, nou chita menm kontan san mak li. Souvan la nou pral fè operasyon, li menm tout nan planifi operasyon san mak nou. Aton pan se problem sa bi jèm rezout nan peya. E w kon sa grav la, nou konen nou pap ka fè e yap. Me fon vin devan populasyon, pou nan vin fè makak, oh oui, la polis fè d'operasyon, nou te preto gars gaz nous connaissons ma fait, parce que nous connaissons mettre pompio pour qui ça nous pas exige au force dit monsieur non ça va pas passer comme ça faut que gaz pour tout le monde utiliser normalement si vous avez un anti venu faut que nous capable ouvrir pompio pour que le capable jouer pour utiliser normalement et dans grand pays vous comme ça fait ça qui le passé et bien l'état de ce passé I, i pose se lè lè sou lè, pi lè tou mette lè avan tout, on lò t'achete lè revan lè. Tankou wè, lè prezidant kapel prantan l'ajan na nan men tel, l'ajan sa w pat kon vid nan kes l'état, son bagay prezidant tou fè san, ansan mak lè. Li se zo maket, jounè jòdia, ebyè eh demè matè, yò tou mette maket lè avan, yò vè nè a tout sa gèlade. E, ou pa gèdou al fè moun ki achete lè amal, e lè bagay lè diyar. Ou pa gèdou al sa, nan peyi ki gen lòa, ki gen justice kap fè trav show off se montre gampil zanm ma chefe figyo byen dsu nan la aria. Mwen men ma toujou di nou this is BS bullshit ne gyop fe. Mwen m di nou sa. Sa ou se distraksyon. En tou ka, ki vivra vera men ki mou rakakara, Haiti se la republik de koken. Mwen zou mersi pas kon tap suiv avek atensyon. E mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale, ma ki ton abra pa pa mounche paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonsoit tout moun, nap kroaze nan lot videyo. Au revoir, a la pochen, chow chow.